se kòman pou nou evite tonbe anba jijman Bondye. C'est le prolongement du sujet, du thème ke m te trete pandan yon semèn nan fen mwa de jiyè a. E n ap jwenn tèks de sipò nou nan Jenèz chapit 19. Tèks de sipò nou se Jenèz chapit 19, se vèsè premye a 17, men m p ap li tout tèks la pou ou, men m ap mande w al fè lekti a lakay ou. Men nou menm n ap li depi nan vèsè 10 e n ap rive nan vèsè 17. Men w ka li tout tèks la lendi. Kòman evite, comment échapper au jugement de Dieu, ou comment éviter le jugement de Dieu, kòman pou n chape poul nou anba jijman Bondye. M ap li yon vèsyon, malerezman se anpil nan nou pa genyen, se vèsyon Semeur 2000. E m ap li, ou p ap tande menm franse avè m, se yon franse ki diferan a franse pa w la. Men ann nou swiv ansanm. Ann nou kanpe pou n fè etid sa, silvouplè. Genèse chapitre 19, à compter du verset 10. Mais les deux hommes venus chez Lot se saisirent de lui, le ramenèrent vers eux à l'intérieur de la maison et refermèrent la porte. Ils frappèrent d'aveuglement les gens massés à l'entrée de la maison, jeunes et vieux, de sorte qu'ils n'arrivaient plus à trouver la porte. Alors les deux hommes dirent à Lot : Qu'y a-t-il encore de ta parenté dans cette ville ? Des gendres, des fils et des filles ? Qui que ce soit, fais-les sortir de là, car nous allons détruire cette ville, parce que de graves accusations contre ses habitants sont montées jusque devant l'Éternel. C'est pourquoi l'Éternel nous a envoyés pour détruire la ville. Là-dessus, Lot sortit et alla trouver les maris de ses filles. Alors, allons, leur dit-il, il faut quitter ce lieu, car l'Éternel va détruire la ville. Mais ses gendres prirent ses paroles pour une plaisanterie. Dès que l'aube parut, les anges se firent pressants et dirent à Lot : Debout, emmène ta femme et tes deux filles qui sont ici, si tu ne veux pas périr emporté par le jugement qui va s'abattre sur cette ville. Comme il hésitait encore, les deux hommes le prirent de force par la main, lui, sa femme et ses deux filles, et les entraînèrent hors de la ville, car Dieu voulait les épargner. Une fois hors de la ville, l'un des hommes lui dit : Sauve-toi, il y va de ta vie. Ne regarde pas derrière toi et ne t'arrête nulle part dans la plaine. Fuis vers la montagne si tu ne veux pas périr. Ann nou li avèk mwen ansanm nan vèsyon pa w, le verset 17. Sa m, dènye vèsè sa, vèsè 17. Ann nou li ansanm. Une fois hors de la ville, l'un des hommes lui dit : Sauve-toi, il y va de ta vie. Ne regarde pas derrière toi et ne t'arrête nulle part dans la plaine. Fuis vers la montagne si tu ne veux pas périr. Amen. Ann nou chita. Comment éviter le jugement de Dieu? Kòman pou nou chape poul nou anba jijman Bondye? Frè m ak sè m yo, Labib prezante Bondye kòm yon Dieu d'amour, n'est-ce pas? Dieu est un Dieu d'amour. Et ce Dieu d'amour, li vle pou nou bon bagay. Pa gen moun sou latè Bondye vle move bagay pou li, kèlkeswa moun nan. Mwen sonje ke m t ap pale a yon zanmi, yon konesans pito, yon moun ke m konnen ki pa kretyen, men m t ap prezante l levanjil. Misye di m, men sa m pa renmen lakay Bondye. M di, men di mwen, mon frère. Li di m, kòman w vle pou yon pakèt bandi nan peyi Dayiti ap touye moun maten, midi e swa? Kòman w vle pou yon mesye k rele Adolf Hitler ki tiye des milliers de juifs? Si de son vivant Hitler te aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl li, epi pou w di m ke Bondye l efase peche moun sa yo e moun sa prale dans le paradis l ap sove. Li di, men kòman w vle pou nèg k ap kraze brize nan peyi Dayiti, k ap touye moun pasi e pala, pou ke moun sa yo, yo flechi jenou yo rekonèt Jezi kòm Seyè yo, kòm Sovè yo, epi moun sa yo sove. Men misye, m ta pral di misye, wi se vre, Dieu est un Dieu de miséricorde, n'est-ce pas? Un Dieu de compassion. Et dans sa compassion, dans sa grande miséricorde, Bondye pa vle pèsonn péri, n'est-ce pas? Car l'enfer n'a pas été créé, n'a pas été fait pour les hommes, n'est-ce pas? Bib la di lanfè li te fèt pou Satan et ses anges. Bondye pa responsab, frè m ak sè m yo. Si pami nou ki la, nou vin legliz, nou chwazi kalbende, gaspiye vi nou. Bondye pa ditou responsab. Bondye pa responsab. Moun ki pral nan lanfè yo, se pa sou responsabilite Bondye pral ye. Se paske sa k fè lanfè pral di, lanfè pral terib. Lanfè pral, ou konprann, se pral pi vye lyon moun ka tonbe nan vi l. Sa k fè pandan tout semèn konferans lan, m te di w pito rate tout randevou men w pa rate randevou syèl ou. Pito rate tout randevou. Pito rate randevou imigrasyon, epi lè w gade w pi wo nan peyi, kòman rele peyi Ayiti ankò? Anpil nan nou di Ayiti est un enfer. Men w pa pèdi le randevou ke w genyen avèk le syèl. Sinyal sa ki gen pou bay la ke sè nou sot chante toutalè, sè Patricia, nan syèl la gen yon sinyal k ap bay, à la voix d'un archange. Sa n ap tann nan, hein? Nou di nou pa konn kilè nou va rankontre Sovè nou, e sot chante, men nou sèl bagay ke nou konn, nou pa bezwen etranje, n'est-ce pas? N ap byenveni nan wayòm nan. Pito n rate tout bagay. Ce Dieu qui est un Dieu d'amour est aussi un Dieu ki jije nan jistis Bondye, cet amour ke Bondye genyen an, lè pou l jije, jije, n'est-ce pas? E la Bib rakonte nou, montre nou plizyè ka, nou gen plizyè eleman, plizyè tèks biblik, e pami tèks yo, se tèks ke nou sot li nan Jenèz chapitre 19, vèsè premye rive nan vèsè 17 la la. E ki pale de jijman Bondye sou on gwoup moun sou latè. Ce Dieu d'amour. Bondye sa jèn mwen yo, hein, frè m ak sè m yo, nou wè n ap jwe avèk li a, ki pran pasyans, li pasyan. Sa m renmen ak Bondye, il est un Dieu patient. Ah wi, lè Bondye fache, ah wi, l fache. Ah wi, lè Bondye di a lè a rive. Ah wi, Bondye pase li ba w kòd. An pwovens lakay mwen, nan Ayiti pito, gen de paran timoun nan konn fè isi yo di m yo pa gade timoun. Men gen paran k gade timoun yo, vrè paran pa gade timoun yo. Gen timoun ki fè yon dezòd fò yo rale zòrèy li. Ou pa pou kraze timoun. Timoun nan Bib la klè sou sa. Paran yo dwe aprann korije timoun yo. Gen de paran ou konn ap aji la, yo pa okipe w. Ou fè sa nan mwa sa, yo pa okipe w. Ou fè lòt mwa, lòt semèn. A wi, yon lè di, a wi, a gode a plen kounye a, pa sa? Gode a plen kounye a, lè l pran li ba tout pou tout lò sa w te fè yo. Li di m a fò w peye tout sa w te konn ap fè yo. Bondye konsa. E souvan Bondye konn voye mesaj pou nou, frè m ak sè m yo. Bondye voye mesaj. Nou nan yon move chemen, nou nan yon move wout. Hein, machin nou, li pran yon wout ke yon isi ke l pa t dwe pran. Bondye pale avè nou, li voye moun, li voye mesaj. Pafwa ou ouvri televizyon, mesaj pou ou. Pafwa ou rete, ou pran telefòn nan, se yon zanmi ki byen lwen, WhatsApp tonbe, mesaj pou ou sou sa w ap fè. Hein, hein, w ap pase, sa w pa t atann, ou tande nan zòrèy ou mesaj Bondye vle voye pou ou a. Men ou fè la soud ou bouche zòrèy ou a koton. Se kòmsi Bondye pa gen nòt. Se kòmsi Bondye pa wè li menm. Ou konn sa mwen renmen lakay Bondye? Souvan lakay nou, kamera pa nou konn pa gen pil paske sèvi a pil. Konn pa gen kouran pou n branche entèwoptè, m pa konnen pou n branche kòd la. Kòman rele bagay sa? M pa konnen e pou branche l nan ba kouran. Men kamera Bondye pa janm gen pwoblèm non. Dayè Bondye prezan tout kote, nèspa? Nan Sòm 139, David di pa gen kote nou ye Bondye pa la. Li pran nòt tout kote. Frè m ak sè m yo, pandan semèn konferans lan, M te pale w de yon legliz ki te legliz Filadèlfi nan Apokalips 3, nèspa? Sèt legliz ke Leseyè te di, akoz ke w se yon legliz ki kenbe pawòl la, akoz ke w se yon legliz malgre difikilte, malgre pèsekisyon, kenbe pawòl la, w rete fèm. M gen pou m prezève w, hein, de sitiyasyon difisil ke latè pral konnen. Sa k fè legliz pral nan syèl la, youn nan rezon yo, se paske Bondye li pral bezwen epanye legliz lan de katastwòf ke latè pral konnen. Li vle epanye legliz la de jijman ke latè pral konnen. Legliz ap sèlman monte nan syèl, latè gen pwoblèm. Latè gen pwoblèm. Pandan setan nou nan syèl la, twazan edmi Satan ap lolo lèzòm sou latè, twazan final la, latè peri. Yo pale de jijman de sèt so, jijman de sèt twonpèt. Latè pral konn de moman ekstrèmeman difisil e antretan legliz pral nan syèl. E se maten, mwen vle antreteni kòman pou evite, pou echape tonbe anba jijman Bondye. E tèks sipò nou, se jijman ke Bondye te mete, te fè tonbe sur les habitants de Sodome et de Gomorrhe. Youn nan pèsonaj santral anndan entèvansyon nou se Lo. Alò, Lo oubyen Lòt, sa depann de vèsyon ke w jwenn nan, w ap jwenn moun ki di Lòt. Tèks mwen an di Lòt mwen menm, oubyen Lo, pa gen pwoblèm. Lo se neve Abraram e papa Lo rele Aran, yo toulède, papa Abraram avèk Aran se pitit yon mesye ki rele Nakò, oubyen Naò, sa depann de ki vèsyon ke w gen nan men w lan. Bib la di n moun sa yo, yo fèt nan Ur de Kalde. Ur de Kalde, Ur se yon kote ki ekstrèmeman idolatre. Chak moun nan kay ou fè, ou tou fè yon ti chapèl nan kay ou a, paske moun sa yo sèvi zidòl. Chak abitan nan Ur de Kalde, yo gen yon ti chapèl anndan lakay yo. E chapèl sa yo dedye l a dè divinite. Kote moun vini yo ofri manje, fè sakrifis devan yo. Abraram tou te yon idolatre. Men nan Jenèz chapitre 12, Labib di nou ke Bondye li fè apèl a Abraram ki te abite a Karan, paske papa Abraram ki se Nakò, li te, non, Terak, eskize, ki se Terak, Nakò se pitit la ye, Terak, wè, papa Abraram ki se Terak, li te kòmanse vle fè deplasman pou l kite Ur de Kalde pou l ale abite nan Kanaran. Men l rive nan wout, li kanpe. Li kanpe yon kote ki rele Aran. E se la Bondye pral fè apèl ak Abraram pou l pral di Abraram, kite peyi w, kite patri w pou w suiv mwen. Abraram pral ale. Bib la di nou, Abraram lè l prale kòm papa Lo. ki se Aran tou te gentan mouri, neve l li ale a madanm ni, epi li ale a pitit gason Aran ki mouri, ki se neve l, ki se Lòt. Rive nan wout nan Jenèz 13, Bib la di nou gon pwoblèm ki poze antre bèje Abraram yo e bèje Lo yo. Nèg yo ap batay pou teritwa. Abraram te ekstrèmman rich, te gen anpil betay, e Lo te gen anpil betay, yo kòmanse ap goumen. Epi Abraram pral rele Lo, li di Lo, nou se frè. Kòman fè pou gen divizyon, gen pwoblèm nan mitan nou? Hein? Konbyen fwa mwen ak ou kòm frè nou bezwen gen pwoblèm nan mitan nou? Nou nan menm legliz. Nou nan menm asanble. Nou ap avanse menm premye dimanch la, n ap mete men nan lasèn pou n pran. Kòman fè konn gen pwoblèm nan mitan nou? Si gon divizyon, si gon pwoblèm, si gon mezantant, si gon diferan, devwa nou se pou n chèche rezoud li, nèspa? Konbyen pami nou ki la ki fache a frè a sè a depi plizyè ane, plizyè mwa n pa pale, plizyè semèn nou pa pale? E Lò di Abraram, atansyon, nou sou movèz pant paske mwen remake bèje w yo a bèje m yo pa zanmi, yo pa, y ap batay. A wi, depi bèje m nan batay, mwen avèk ou tou nou pral nan batay tou. Li di, Lo, non, pa gen pwoblèm sa. Mwen avè w nou pa ka nan goumen. Jenèz 13. Li di, moman an rive pou nou separe. Si w al adwat, mwen menm mwen pral agòch. Si w monte, m ap desann. Epi, Bib la di n, Lo kite, Abraram kite Lo chwazi avan. Abraram pa prese paske Abraram konnen li se l'homme de la promesse. Li konnen antan k'homme de la promesse, kèlkeswa kote l tonbe, l ap bon. Ou konprann? Kretyen an, sèvitè Bondye a, p ap kouri pou l enstale l nan peyi. Non, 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 non. Kèlkeswa kote l ye a, se li k beni. peyi a. Paske Bondye di nan Detewonòm 32, li di a Izrayèl, lè w mache, lè w fè volonte m, m ap òdone a benediksyon pou mache dèyè w. Kretyen, se pa li k kouri dèyè benediksyon non, men se benediksyon k kouri dèyè l. Se pa yon teritwa ki fè kretyen an beni, men kretyen an beni paske Bondye nan vi l, nèspa? Gen moun ki panse se yon teritwa k ap fè l beni. Non, se pa teritwa a. Se Bondye k beni, frè m ak sè m yo. Se Bondye k beni. Epi Lò gade, li voye zye l, li wè yon bèl plenn ki alimante pa rivyè Jouden an. Plenn nan bèl, plenn nan li vè, e Lò di asireman, plenn sa li fètil, m pral byen mennen la. Li di, Abraram, kite m chwazi avan. Li di, bon, m pran plenn nan. Abraram di, pa gen pwoblèm, li pran wòch yo li menm. Abraram pran tèt mòn nan. E Bib la di nou, plenn ke Lò chwazi a se espas nan Jenèz 13 lan, ki abite pa abitan Sodòm yo ki ekstrèmeman mechan. Sa vle di ke frè m ak sè m yo, ou ka nan bon plenn, men kote w abite a move kote. Ou ka nan gwo peyi, peyi ki kilti, ki sivilize, e pa sa, peyi ki ekstrèmman devlope, kote gen anpil travay men w mal pozisyone w, e pa sa, se peyi kote moun yo mechan anpil. Ou kapab nan gwo peyi men peyi sa li sou le jugement de Dieu. Amen. Abraham chwazi tèt mòn nan li menm. Pa chwazi paske li pa menm chwazi, li bay Lo, e Lo pran, Lo pran sa ki bon, sa k rete ak pou li, e pa sa? Epi Lo rive a Sodòm, Lo chèf, Bib la di n Lo konn chita devan pa pòt la. Nan peyi sa yo, lè gwo zotorite, lè gwo zouzoun, moun ki la, yo konn chita nan rantre pòt la, w ap jwenn moun ki kan antre pòt, tout vil sa yo gon rantre. Dans le temps ancien, dans les temps anciens. Rantre sa se kote yo resevwa moun ki fèk vini nan vil la, ki bezwen mande enfòmasyon, ki bezwen èd. Men se kote tou otorite vil yo chita pou yo jije kèk moun. E Lo gentan rive la, l pran pwomosyon. Lo rive a Sodòm, Lo pran pwomosyon. Frè m ak sè m yo, gen de pwomosyon w pran k pa bon pou ou non. Pa kouri dèyè pwomosyon, frè m ak sè m yo. Se vre ou kouri, mesye sa a, li byen kanpe ekonomikman. Se vre si m tonbe la, m byen tonbe, gen kay, gen machin, gen tout bagay, gen vwayaj, men ou ka pa nan volonte Bondye, frè m ak sè m yo. Ou ka pa nan volonte Bondye. Anpil nan nou n ap kouri dèyè le matériel, n'est-ce pas? Men nou bliye ke le matériel passe. Sa passe. Li tanporèl. Le matériel, menm jan l'homme est aussi temporel. Wè, Lò, se vre, li pran vil Sodòm, li pran plenn nan kot Sodòm yo, Sodomit yo rete, plenn nan fètil, men plenn nan gen imoralite e ki pral atire sou vil sa la colère, la colère de Dieu. Bib la di nou, la Trinite yo chwazi, yo planifye pou y al detwi Sodòm e Gomò nan Jenèz 19. Epi, yo voye de zanj ale kay Lò. Yo di, desann, nou gen yon moun anba, se fanmi Abraram. E moun pa Abraram li ye, li pa ka kraze l, paske Abraram se moun pa nou. Wi, gen de mirak Bondye fè pou yon moun, se paske li gen fanmi, wi, ki sèvitè Bondye, wi, akoz de, wi. Gen de gras ke w benefisye, se akoz de papa w ki te kretyen. Se akoz de manman w ki te sèvitè de Dye. M gen enpresyon, Bib la pa dekri Lo pou montre m Lo te imoral, non. Men m gen enpresyon Bondye fè Lo gras akoz d'Abraram. Labib pa ouvèteman montre ki moun Lo te ye. Men lefètke Lo li gentan syeje, ou konprann, plizoumwen, pami moun Sodòm yo, sanble Lo te sou yon movèz pant tou, frè m ak sè m yo. Konprann? Epi, zanj yo al kay Lo, yo di Lo, Lo voye zye l, li wè de nèg ki rantre nan pòt vil la. Se etranje, Lo ale pou l al ofri mesye yo ospitalite. Kounye a, lè Lo rive, mesye yo di, Lo di mesye yo, rantre lakay mwen, n a fè yon ti benyen, n a fè yon ti lave kò nou, n a fè yon ti repoze, epi n a manje. Mesye yo di, non, n ap ret deyò a. Nou p ap fè yon pòt. Lo tingting yo, m pa konn si n konn mo sa a. Lo pale avèk yo, Lo pouse yo, epi yo vini ba yo. Frè m ak sè m, Bib la di, Lè de mesye yo antre kay Lò, Lò tande kèlkepa, apre kèlke minit, li kòmanse lannuit, des habitants de Sodome, jeunes ou et vieux, granmoun kon timoun. Bib la tèlman imoral, cheve blan pa ba moun yo larezon, menm granmoun tonbe nan imoralite, gason ak gason, fanm a fanm. Pandan ke moun yo kay Lò a, Bib la di nou, Lò tande pòt la frape. Yo di Lò, ou gen de etranje ki antre la. Mete yo deyò, aswè a nou vle pran plezi avèk yo. De gason. E moun ki vini, pa fanm non, yon pakèt gason ki rantre. Frè m ak sè m yo, imoralite, se pa nan tan pa nou an sèlman ki te genyen l non, ki genyen l non, frè m ak sè m yo. Se bagay ki te gen depi lontan, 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 paske Satan, li pèvèti lèzòm sou latè. Bib la di nou, pandan y ap frape nan pòt la, epi Lo sòti, l al mande sa k genyen. Mesye yo di Lo, nou te fenk wè gen de nèg ki antre nan kay ou la. Aswè a sou plas la, se avè w pou n pase nuit lan. Yo di, O, se gason yo ye wi. Misye di, m pa gason ap pale la. Se avèk yo pou n pase nuit lan. Yo di, pa gen pwoblèm. Mwen gen de demwazèl nan kay mwen la, de pitit fi m. Yo poko janm konn gason. M ap ban nou medam yo, n a degaje n a medam yo, men bay mesye yo chans. Yo se etranje ki lakay mwen, fò m trete yo byen, m pa ka fè sa. Mesye yo di, O, Lo, se moun vil nou, se ayè w vin isi a wi. Sa pa konn rive w moun ap di w se ayè ou fin nan peyi moun ou ap vin pase lòd? Ou pa nasyono, hein, ou pa nanti nan vil la. Epi se ou k ap vin pase n lòd. Yo di lòt, non monchè, pa konsa. Isi a se nou k chèf peyi a. Se vini ou vini, vann nèg yo. Bib la di n zanj yo sèlman lonje men, yo pran Lo, yo fè Lo rantre, epi yo frape davègleman moun ki vin atake Lo yo. Frè m ak sè m, Bondye fè sa pou nou deja wi. Ou konprann? Gon pakèt moun ke Bondye frape davègleman. Yo, moun yo kounye a, yo avèg, yo ap tatone, yo pa menm konn kote yo prale. E sa Bondye ka fè pou moun pa l yo. Pafwa gen de moun ki ap tann, k ap tann pou pase, konprann, l ap tann anbiskad pou ou, men Bondye frape l davègleman. Lè w pase l pa wè w, yo di m kounye a moun yo, yo sitèlman pa wè, y ap tatone pou yo chèche kote pou yo ale. Epi se konsa Lo di, jan yo pale a Lo, di Lo, moman rive kounye a pou n al travay. Nou pral detwi Sodòm e Gomò. Èske w gen pitit nan vil la? Èske w gen fanmi nan vil la, Lo? Degaje w, nou prale. Lo te gen pitit ki gentan marye. Labib pa di n konbyen ki te marye deja. Men Labib di n Lo te gen fi k marye deja. E Lo al kay pitit fi l yo pou l di pitit fi l yo, atansyon, Bondye di n li pral detwi Sodòm e Gomò. Mesye yo di, detwi, jan n ap pran plezi nan vil la la, jan bagay la bèl nan vil la, gen travay, gen manje, gen fanm, gen gason, gen tout bagay pral detwi. A, kòl ta fè w ap pale. Lè Lo wè sa, Lo ale lakay li. Kounye a, Lo ap reflechi, l ap mou kò l, paske vil la gen kòb. Gen de pawòl Bondye di w, gen anpil moun ki konsa wi, li konn nan sitiyasyon difisil, nan yon wout ki pa nan volonte Bondye, Bondye pale avè l, l ap, èske Bondye pale vre? Malgre l jwenn konsèy, sitou si moun nan, yon mesye, yon fanm ki pral pran yon nèg ki gen kòb, ki gen mwayen nan men l, gen afè nan men l, gen zo la, pou moun ap di l Bondye pa bay, pa vre? Ooh, non, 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 non. L ap mouri kò l. Kounye a, Lo ap mouri kò l. Lo ap mouri kò l. Epi Bib la di nou, lè zanj yo gade, yo wè Lo pa vle ale, o vèsè 15, yo di, lanj yo di Lo, ann ale! Lo pa vle. Yo bat, yo met men sou Lo. Yo di, moman an rive pou n ale paske nou pral detwi Sodòm ak Gomò. Frè m ak sè m yo, mwen vle kanpe la, o vèsè 15, kòman zanj yo, yo pran Lo de fòs. M pa konnen konbyen moun ki la maten an, se de fòs ke Bondye mete nan levanjil. Gen de moun ki la, nan plan pa l, kote l sòti, nan fanmi l sòti, li pa ta ka kretyen nan vi l. Se de fòs. Gen moun se yon maladi Bondye ki, se yon maladi Bondye rankontre avè l. Gen moun se nan yon aksidan Bondye pran l. Gen moun se yon kout poud yo te voye sou li. Lè l ale tout kote, pa gen solisyon. Epi Bondye met men sou li e Bondye restore lavi l. E de fòs Bib la di nou, lè zanj yo gade, yo wè Lo ap pèdi tan ak pitit li, a madanm li. Yo bat, yo met men sou li, yo di Lo, ann ale! A wi, zanj yo sòti ak Lo kounye a. Bib la di nou, kòm Lo te ezite pou li ale, Zanj yo pran Lo de fòs. Yo pran Lo, yo pran madan Lo, yo pran de pitit fi Lo ki te lan kay Lo ki potko marye, epi yo ale ak Lo. Yo di yo trennen yo. Se gwo bourad ke zanj yo ba Lo, a pitit fi Lo yo, a madan Lo, pou yo kite Sodòm e Gomò. Konbyen bourad Bondye ban nou maten an pou nou kite mond lan? Gen moun ki la, se gwo bourad Bondye ba yo. Se gwo bourad. Se gwo bourad Bondye kon. Gen de moun Bondye arete yo la. Gen de moun se menote, m pa konnen, menm si menòt la pa vizib, men se menote Bondye menote w ki fè w kretyen maten an, ki fè w chita, w ap tande la parole de Dieu. M pa konn kote Bondye rankontre avèk ou maten an, frè m ak sè m yo. Zanj lan menote Lo, li pran Lo de fòs, li pouse Lo a madan Lo, li di, ann ale! Erezman Lo pa t fè tèt di, frè m ak sè m. Men gen de moun ki la ki fè tèt di a Bondye. Chantè a di li pa t vin pou kondane m, nèspa? E li pran pasyans avè m jouk yon jou m oblije wè limyè. Men atansyon, li pran pasyans avè m, men pasyans Bondye gen li, gen limit. Bondye konn pasyan, li pasyan, li pasyan. Men gon moman k rive, l ap stope, l ap kanpe sou pasyans sa a. Epi zanj yo pral bay Lo twa konsèy, e la nou pral chita, hein, nan o vèsè 17. Lè yo rive deyò vil la, yo pral bay Lo twa konsiy. E se maten, m pral chita sou twa konsiy sa yo ki ekstrèmeman enpòtan pou mwen ak ou, si nou vle pa tonbe anba jijman Bondye. O vèsè 17, Bib la di, Une fois hors de la ville, l'un des hommes lui dit, youn nan zanj yo di Lo, Sauve-toi, il y va de ta vie. Yo di Lo, sove w, si w vle sove. Si w pa vle sove, ou mèt rete. Frè m ak sè m yo, se vre Bondye pran w de fòs nan mond lan. Li mete w legliz, men atansyon, ou pa ka kwaze bra w la w ap fè sa w vle. Men sa l di Lo, wi, li pran Lo, li sòti ak Lo anndan vil Sodòm e Gomò. Li mete Lo deyò, li di, men atansyon, mete w deyò, degaje w kounye a. Jezi mete w anndan levanjil, degaje w. Degaje w kounye a. Li lage w nan levanjil, Sentespri disponib kounye a pou ou, e pa sa? Li ba w ansèyman, Labib disponib, li ba w moun k ap ankouraje w, li ba w moun k ap egzòte w. Degaje w pou w al nan syèl. Sa k fè Bondye pa responsab pèsonn moun. Tande anpil moun ki di kòman w vle yon Bondye ki konpatisan ta prepare lanfè pou lèzòm. Gen moun ki di pa gen lanfè paske Bondye twò bon. Un Dieu bon pa ka an menm tan pare lanfè. Men yo bliye tou kòm paran tou, yo menm tou yo konn pini sevèman pitit yo. Epi zanj yo met Lo deyò, yo di Lo gade degaje w, sove tèt ou. Men konsiy yo. Nan premye bagay li di Lo, hein, premye konsiy lan li di o vèsè 17 lan, ne regarde pas derrière toi. Pa gade dèyè. Pa gad dèyè. Lè Bondye pran w nan mond lan li mete w legliz ou pa gen pou gad dèyè. A wi, gad dèyè, sonje sa k te deyò yo. W ap sonje bagay nan mond lan. E nan mond lan, li pran w, nèspa, li pran w nan plezi, li pran w nan plizyè fanm, li pran w nan plizyè nèg, men w fin sove w legliz wi. Men w ap sonje fanm, w ap sonje nèg, w ap sonje bal, w ap sonje kazino, w ap sonje dwòg. W ap sonje dèyè, w ap sonje sigarèt. E Lo, zanj lan pral di Lo, ne regarde pas derrière toi. Regarder derrière soi, se regrete sa w kite dèyè w. Ou konn gen de moun pou sove, Bondye mande pou l fè ratibwaze tout bagay. Gen de moun pou l sove, se mari moun pou l kite wi. Se yon nèg ki te lan men l, li marye avè l wi. Se yon nèg li plase avè nèg la wi. Oubyen li marye avè l wi. Epi li vin gen revelasyon divin pou fè konnen nèg sa se mari yon lòt fanm li ye. Hein, menm si te gen kay ki konstwi, menm si te gen bèl machin, menm si te gen gwo konfò, pou l pran pakèt li pou swiv Jezi. Sa fè Bib la di nan Matye chapitre 9 lan, si quelqu'un veut venir après moi, n'est-ce pas, qu'il renonce à lui-même, qu'il se charge chaque jour de sa croix et qu'il me suive. Nan Lik 9, vèsè 62 pito. Quiconque veut venir après moi, et soit, non, soit, excusez, et c'est Matthieu 9 qui dit ça. Men nan Lik 9, vèsè 62 a di, quiconque met la main à la charrue et regarde derrière lui, n'est pas prêt pour le royaume de Dieu. Annou sispann gad dèyè. Ann sispann. Konbyen fwa mwen ak ou nou chita, n ap kalkile, n ap reflechi sou sa n te konn ap gen kòm avantaj charnèl nan mond lan? Lang nan di Lo, hein, il y va de ta vie, ne regarde pas derrière toi. Si w chita ap gad dèyè, hein, hein, Malè ap rive w. Nou pral wè sa k pase pi devan. Pi devan, madan Lo li menm ki ak Lo, madan Lo ki lan wout la tou, li lan pran direksyon pou l ale pou l sove. Men l kòmanse ap, l ap gad dèyè. Li sonje plezi l te konn ap pran Sodòm e Gomò. Li sonje li te nan yon gwo vil ke l te alèz. On vil alèz, kote gen li se madan Lo, madan chèf, madan otorite, li gen vwazin li ki te pou l fè tripotay avèk yo, li gen bon zanmi l ki te, li gen bon patnè, li di men, fò m al gad sa k dèyè. Sa Bib la di l? Li tounen on estati. Konbyen moun ki detounen plan Bondye nan vi li nan gad dèyè? Nan gad dèyè. Gen de moun ki detounen benediksyon, gras Bondye nan vi l. Madan Lo pèmèt ke Bondye pa itilize fanmi sa totalman pou la glwa de son non. Madan Lo pèdi temwanyaj li paske l rete ap gad dèyè. Li pa rive a destinasyon. Se vre l kòmanse, li kite Sodòm e Gomò. Se vre men l deyò vil la. Se vre l kòmanse mache. Sa l fè l gad dèyè? Gen anpil kretyen, anpil moun ki kòmanse byen legliz. Yo gen plizyè zane ap sèvi Bondye. Yo konn pran dimansyon legliz la. Yo konn okipe de fonksyon legliz la. Men yo rive nan wout, y ap gad dèyè. Y ap gad dèyè. Bondye pran w lwen, sè m. Li pran w lwen, frè m. Li pran w nan malpwoprete. Sa w al chache ladan l ankò la? Kris fin lave w. Kris fin netwaye w, ma sè, mon frè. Kris fin pirifye w. Li pran w nan mari moun, madanm moun. Li pran w nan jeu hasard. Li pran w nan alkòl. Li pran w nan pònografi. Li pran w nan tout salte. Sa w al gad dèyè ankò, frè m? Maten an, mes frères, mes sœurs bien-aimés, si nou vle evite tonbe anba jijman Bondye, se pou n sispann gad dèyè. Se pou n sispann gad dèyè. Mond lan, chak jou gen bagay ki atreyan, nèspa? Chak jou Satan, hein, ap itilize des hommes et des femmes de ce monde pou yo fè des envansyon menm, hein, ki atire kretyen yo. Ou pa bezwen deplase pou tonbe nan imoralite. Avèk telefòn ou sèlman ou ka fè tout malpwòpte k posib. Bondye ba nou konesans, men nou itilize l pou notre propre destruction, mes frères et sœurs bien-aimés. Le monde, c'est un monde de perversion totale. Si nou vle chape anba jijman Bondye, fòk nou pa gad dèyè. Sa vle di ke lè nou te aksepte Jezi kòm sovè nou, nou te konn chante mon corps, mon cœur, mon âme, hein, ne m'appartiennent plus, ton amour les réclame, ils sont à toi, Seigneur. Nou te ofri Kris lavi nou le jou nou te aksepte l, ofri l nèt. Pa gen negosyasyon posib. Ou te bay Kris lavi w yon jou, ba li l nèt. Chantè a di, si w dwe ale, si w dwe ale sèl, e pa sa? Toujou m ap swiv ou. Menm si w wè zanmi ke w te genyen yo, pa kite moun enfliyanse w. Pa kite pèsonn enfliyanse w. Pa kite moun. Lapot Pòl nan 2 Timote 4 vèsè 10, li pale de Demas. On konpayon ki te konn avèk li. Li te konn nan misyon ak Pòl. Te konn ap travay ak Pòl. Men Demas rive on kote, akoz de plezi nan mond lan, akoz de syèk prezan ki ofri anpil avantay, Demas rive nan wout li kanpe. Gen anpil moun ki kanpe nan relasyon ak Bondye. Yo kanpe nan gen rapò ak Bondye, yo t ap mache byen, yo gad zanmi an k pwogrese ekonomikman, yo gad zanmi an ki sosyalman li pran dimansyon, paske li fè tèl choz ki pa nan volonte Bondye. Yo te sou ray la, yo di, si m ap tann Jezi, sanble Jezi, m konn tande moun k ap di, Bondye pa mache, o, nan tren ki m pa konnen ki rapid. E Bondye se bagay ki mache ak ap. Pa vre! Bondye mache lè l vle. Li se Bondye. Anyen pa ka anpeche l aji. Si l poko aji pou ou, se paske tan an poko rive. Paske tan an poko rive, mes frères et sœurs bien-aimés. Ne regarde pas derrière toi. Pa gad dèyè, frè m ak sè m yo. Kite zye w fikse devan. Lakwa devan zye w, n'est-ce pas, lemonn dèyè do w. Dèyè do a e lemonn ki la. Vye abitid yo, vye konpòteman w te gen lontan yo. An nou fikse, an nou fokis devan, devan. Devan nou prale, nou p ap gad dèyè. Madan Lo gad dèyè. E madan Lo tounen yon stati. Ou konn gen anpil stati legliz? Gen de moun la se stati li legliz la, frè m ak sè m yo. Paske lè w vin la, levanjil la ale wi, li pa gen Sentespri ankò non. Pou di an chante, li p ap chante, se yon stati. Gen de moun ki la menm si w batay avèk li legliz, li pa konvèti non li menm. Li te byen kòmanse men li gentan tounen yon stati, li gad dèyè twòp. Se yon stati legliz la. Yon stati se yon bagay ki initil, ki inèt, ki pa gen mouvman. Legliz plen stati ladan yo. Nan gad dèyè, nan pran jòf dèyè. Madan Lo tounen yon stati poukisa? Paske l ap gad dèyè. Si w vle sove poul ou, frè m ak sè m yo, pa gad dèyè. Pa gad dèyè. Ke le syèk prezan atire nou. Sa pa enterese nou. Sa pa enterese nou. N ap pike pou pi douvan. Dezyèmman, konsèy ke zanj lan bay Lo ankò, li di, ne t'arrête nulle part dans la plaine. 1, pa gad dèyè. 2, pa ret nan plenn nan. Frè m ak sè m, sa plenn ye? Plenn se senbòl ezans. Se pa sa plenn vle di? Rezon, se senbòl fètilite tou, nèspa? Paske nou remake, Lo chwazi plenn yo. E lè nou wè plenn nan Bib la, se senbòl fasilite. C'est le symbole de la facilité. Hein? Se senbòl byennèz. Se senbòl plezi. Se senbòl konfò. Se senbòl avantaj sosyo nan plenn nan. Nan plenn nan, se kote tout voum se do. Pa kanpe nan plenn nan. Pa kanpe nan plenn nan. Nan plenn nan, se kote moun di, a wi, Jezi se kè m li vle. Li pa vle deyò a. Tandike deyò a mèt nenpòt fason. Men yo bliye se anndan ki reflete, se deyò a ki se reflè sa k anndan an. Nan plenn nan, pa gen pwoblèm m ka al nan syèl. Depi m peye dim ak ofrann mwen, m mèt gen plizyè fanm. M mèt se fanm mwen gen fanm tou. M mèt se nèg gen plizyè nèg tou. M pral nan syèl. Se nan plenn nan fasilite. Nan plenn nan, senbòl fasilite a, a Jezi se yon Dye mizerikòdye. Yon ti bagay gen fè yon sèl jou pa ka voye mwen nan lanfè. Se senbòl plenn nan, fasilite plenn nan. Plenn nan, se kote lavi a fasil. A, se kote moun pa grangou tou nan plenn ou ye. Se kote bèl fanm pa soufri se nan plenn ou ye. Hein? Se kote fò n jwi lavi n nan plenn nan. Jwisans lan, jwi lavi n. Se le senbòl, se sa plenn nan senbolize menm. Se kote fò nou alèz. A, e nan gran peyi ou ye pitit, e gran mòd. Se plenn nan ki bay gran mòd sa. Hein? Plenn nan, se kote moun sèvi Bondye nenpòt fason. A, se Ayiti li konsa, men ou nan gran peyi pitit, oh oh. Plenn nan. Plenn nan w alèz. Plenn nan m fè sa m vle. Hein? Zanj lan pral di lo, pa ret nan plenn nan. Menm si w wè moun plenn nan gen moun, men ou menm, ou pa pou plenn. Pa moun plenn. Gen de bagay menm si w wè moun ap fè l, men ou pa ka fè l. Li pa pou ou. Paske w pa moun plenn. Ah wi, li pa pou ou. Nan plenn nan, pa gen pwoblèm, madanm pa la m ka distrè m a vwazin nan. Mari m pa la m ka distrè m, yo di degaje pa peche nan plenn nan. Nan plenn nan degaje pa peche. Se pa sa? Alò ke Bondye, Bib la di m tout degaje ki pa nan volonte Bondye, li rele peche. Plenn nan se senbòl byennèz. Se senbòl konfò. Gen de moun, l ap viv pou le confort, li bliye Bib la di, se avèk bokou de difikilte, e Pòl te di a Timote qu'il nous faut entrer dans le royaume de Dieu. E nan Matye 11, 12, Jezi pral di a bouch li, depuis le temps de Jean-Baptiste, le royaume de Dieu est forcé, et ce sont les violents qui s'en emparent. Nan plenn nan se kote moun sispann fè vyolans espirityèl pou sove nanm ou. Se nan plenn nan m ye, ah m sot Chili la, bon m pa gen le chwa, mesye a m konnen l marye se vre, men li ka ede m, bon m reziyen m nan plenn nan konsa. Ah m sot Brezil la, ou konnen m pa gen fanmi Indiana non, m pa gen pyès, men mesye a m konnen l marye, ah m konn madanm nan gen mari deja, men li ka ede m. Ok, m ap eseye, m a eseye pi devan m a chaje kò mwen, w ap tonbe, w ap ale vre. Ou lan sèn Satan. Satan rale w lan sèn li, l ap kite w ale. Plenn nan gen anpil rezònman, e pa sa? Plenn nan se espas rezònman, se espas konfò, e plenn nan konsa. Lanj nan di lo, ne t'arrête pas dans la plaine. Va ou pa nan konfò. Sa k fè Bib la di mwen ak ou nou se etranje e vwayajè sou latè, nèspa? Kòm etranje e vwayajè, nou pa ka ap pran plezi jan n vle nan plenn sa a nan mond lan. Nous sommes étrangers et voyageurs sur la terre. Si w vle chape poul ou, si w vle pa tonbe anba jijman Bondye, kite plenn nan tande. Kite konfò la, pa okipe moun. Menm si w di w se yon ristik, m ap di nèg bwa. Menm si yo gade w kòm egare, menm si yo gade w kòm enbesil, menm si yo gade w kòm moun sezyèm syèk, pa gen pwoblèm. Paske nou pa gen menm asirans, nou pa gen menm esperans, nou pa pral menm kote, se yon fè nòmal. Moun ki nan mond la viv pou lavi yo wè a, mwen ak ou ak ou n ap viv pou landemen, nèspa? Gen de moun se le jour le jour y ap viv, au jour le jour. Se pou bouch yo, se pou vant yo, se pou kò yo. Men mwen ak ou nou konnen nou gon lavi n ap tann, gon lavi etènèl, nèspa? E Bondye atravè Labib, li di n men kòman n dwe viv kòm kretyen, kòm sèvitè de Dye. Madan Lo, li te alèz nan plenn nan, l sonje plenn nan, e pa sa? Men madan Lo pèdi lavi l. Frè m ak sè m yo, nou gen pou obligasyon pou n fui plenn nan. Pou n fui plenn nan. Pa kite moun enfliyanse nou. E twazyèm konsèy, apre ke w fin pa gad dèyè, Aprè ou dwe pa ret nan plenn nan, sa pou fè, Bib la di se pou sove nan mòn yo, se sauver dans les montagnes. Ebyen montay se senbòl de la prezans de Dieu. Se pa sa? Se senbòl du trône de Dieu. Se senbòl de la sécurité. Se senbòl du refuge, se pa san rezon ou wè pa egzanp nan peyi Dayiti gen de jèn moun yo fè l nan mòn, e pa sa? E nan Sòm 121 le vèsè premye, Bib la di, je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours, et le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Plenn mòn yo, se senbòl de la rencontre de Dieu. Symbole de la présence de Dieu. Si w vle sove, fò w nan prezans Bondye, frè m ak sè m yo. Gen de bagay pou w pa fè l, pou w pa tonbe nan imoralite, pou w pa tonbe nan adiltè, pou w pa tonbe nan mansonj, pou w pa tonbe nan vòl. Fò w kanpe nan prezans Bondye. Fò w kanpe nan prezans Bondye. Dans la prière, dans le jeûne, m pa konnen. Pastè Fale maten an, l ap pale, l ap travay, li di, l ap priye. Ou konn ap priye, ou pa menm fèmen je a, non. W ap travay, men w ap pale a mèt ou nan kè w. Ou kanpe nan prezans Bondye, quoi qu'il advienne. Se pou w sove nan montay la. Pandan moun y ap pran plezi nan plenn nan, yo alèz, ou menm ou kenbe montay la. Monte mòn pa fasil, e pa sa? Al rankontre Bondye pa fasil. E souvan Bondye gen de leson l ap anseye nou. E leson sa, se leson soufrans lan l ye. Nan plenn nan gen lanmò, nan plenn nan gen byennèt, nan mòn nan gen soufrans. Nan mòn nan gen doulè, men atansyon, doulè sur, paske lè m nan plenn nan, m nan prezans Bondye, Bib la di m Dieu est pour nous un refuge, n'est-ce pas, et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. Se vre lè m nan plenn nan, mwen alèz, men m pa gen sekirite nan plenn nan. Se pa sa? M pa gen sekirite nan mari moun. M pa gen sekirite nan madanm moun. M pa gen sekirite nan je aza. M pa gen sekirite nan fònikasyon. M pa gen sekirite nan pònografi. Men lè m nan mòn nan, kote m fui a, m nan prezans Bondye, m gen sekirite. Paske Dieu est sécurité. M gen refij paske Dieu est refuge. Dieu son azil pwotektè, n'est-ce pas? Lè m nan mòn nan, m nan prezans Bondye, mwen pa manke sekirite. Frè m ak sè m yo, lè a rive pou m fini. M vle w sonje twa bagay ke w dwe fè pou w evite tonbe anba jijman Bondye. Premye bagay la, sa w dwe fè, frè m ak sè m yo, pa gad dèyè. Pa gad dèyè, zanmi m, pa gad dèyè. Ou konvèti, ou konvèti. Ou pran Jezi, ou pran Jezi. Ou fin marye, ou marye nèt, tande sè m. Frè m, ou marye nèt. Si w pa t pran tan pou mande Bondye pou chwazi pou w te pran l pou kont ou marye nèt. Ou pa ka fè l tankou yon chemiz pou di l sal, te m retire kostim nan. Ou pa ka fè l konsa. Pou di a madanm nan m te pran l paske li te byen anfòm fizikman. Men l kòmanse ap desann, m pa renmen l ankò. M te pran l pou gwo dach la, li kòmanse ap bese. M te pran l pou sen yo k te byen kanpe, men l plat. Men w bliye se w k ba l timoun ki fè sen an plat konsa. Ou bliye se w pa manke okipe l, ba l atansyon. Li ap travay pou kont li nan kay la. E menm si l ap travay tou, l ap bourike. E sa k fè l vin pa bon konsa, ou bliye sa. Ou pa ka tounen dèyè ankò, ou pa ka gade dèyè ankò, non, ou marye nèt. Ou marye nèt, le mariage c'est pour la vie. C'est pour la vie. Pa gad dèyè, frè m ak sè m, pou kèlkeswa rezon an. Pito n mouri nan grangou. Pito n mouri nan mizè. Men n al nan syèl. Men n sove nanm nou. Nou pa tonbe anba jijman Bondye. Nou pa tonbe anba kòlè Bondye. Dezyèm bagay Bondye di pou fè ankò, se pou w pa ret nan plenn nan. Pa ret nan byennèz. Kilè kretyen konn alèz konsa nan bagay mond lan? E nan syèl ou prale. Se randevou w gen ak Jezi nan syèl la. Kòman w fè alèz konsa nan peche? Kòman w fè alèz konsa nan imoralite? Kòman w fè alèz konsa nan malpwòpwete nan plenn nan? Kite moun nan plenn yo fè tenten yo. Men ou menm, sa pou w fè, fui dans les montagnes. Pran mòn pou ou. Rankontre ak mèt ou nan lapriyè. Si gen tantasyon ak touman, jan w te di, ou traka, nenpòt kouman, nou pa pou, nou pa bezwen dekouraje. Sa l di ankò, jwenn ak li nan, al nan mòn nan, kote pou rankontre ak mèt la. Mèt la ki konn restore lavi. Il est le réparateur des brèches. Il est le consolateur des affligés. Si l te repare m, si l te repare w yon fwa, li ka toujou repare w nan mòn nan, frè m ak sè m yo. Lè w aksepte tout konsiy sa yo, lè w pa gad dèyè. Depi pitit fi lè w pa gad dèyè. Yo di, ah, yo te pale avè nou pou n pa gad dèyè. Yo pa gad dèyè. Yo avanse. Lè yo tande eksplozyon Sodòm ap fèt la, sa pa okipe yo. Yo pike pou devan. Lè yo rive nan plenn nan, yo di, atansyon, zanj lan te di nou, nou pa dwe ret nan plenn nan. Ann nou ale. Yo pa rete. Epi yo monte nan mòn nan. Bib la di nou, Lò ak de pitit fi l yo, yo sove, yo epanye anba jijman Bondye sou vil Sodòm ak Gomò. Madan Lò ki kanpe ap gad dèyè, sa l fè? Li pa monte, li pa gen lavi sov. Sa vle di ke ou menm kretyen ki vle al nan syèl, pa kanpe sou wout, tande! Pa kanpe sou wout. Pa gen moun ki la k ta renmen pèdi. Lanfè pa dous. Lanfè efreyan. Konbyen moun ki konn boule la? Humm. Sa pa konn janm rive w, w ap repase ak yon fè, epi fè a pran nan bò pye w, nan men w, aw pantan. Lanfè se yon dife ki p ap janm etenn. Wi lanfè ye. Un feu qui ne s'éteint point. Se pa yon dife k ap janm pase non. Se pou letènite. Se pou letènite soufrans lan wi. Men degaje w chwazi pou w wè, soufri tanporèman avèk soufri etènèlman kisa w pi pito? Hein? Mwen menm frè m mwen chwazi soufri tanporèman. M chwazi soufri pandan tan m sou latè. Si m ap fè 50 tan, 100 tan sou latè pito m soufri. Chantè a di pito m soufri pase m pèdi. Hein? Pito volonte Bondye fèt nan lavi m. Maten an, an nou di menm jan avè m, hein, nou p ap gad dèyè, e nou p ap ret nan plenn nan, e n ap. gran montay yo, pito n soufri, e pito volonte Bondye, li fèt nan vi nou. Ke Bondye beni n, frè m ak sè m. Lapè Bondye avè nou, byeneme. An nou kanpe. Labib di konsa, pou moun k ap peri yo, levanjil la se yon foli. Men pou nou menm ki kwè, se yon pwisans. Men avèk pwisans lan, n ap reyisi. An nou kenbe fèm, tande byeneme, paske Labib di, retiens ce que tu as, afin que personne ne prenne ta couronne. Vivant sur cette terre de péché, de confort, de bonheur privé, luttant contre l'adversaire obstiné, qui peut m'aider sinon Jésus? À qui crier? À qui crier? Oh, à qui aller? Amen. Pour un refuge sûr trouver, ayant besoin, ayant besoin d'un ami pour m'aider. Qui prendre sinon Jésus-Christ? Les amis sont gentils et je les aime. Nous vivons en de très bons termes. Mais quand mon âme, mais quand mon âme a soif de paix suprême, qui peut m'aider sinon Jésus? À qui crier, à qui crier, amen, oh, à qui aller? Pour un refuge sûr trouver, alléluia, ayant besoin d'un ami pour m'aider, qui peut m'aider sinon Jésus-Christ? Oui, la vie est belle, la vie est belle, amen, auprès de bons parents qui m'entourent bien tendrement. Mais de la mort, mais de la mort, quand mugit le torrent, qui peut m'aider sinon Jésus? Amen, à qui crier, à qui, oh, oh, à qui aller, amen. Pour un refuge sûr trouver, ayant besoin, ayant besoin d'un ami pour m'aider, qui peut sinon Jésus? Mais one more time, à qui crier, à qui, amen, oh, à qui aller, oh, pour un refuge sûr trouver, alléluia, ayant besoin d'un ami pour m'aider, qui peut sinon Jésus-Christ? Il y a un temps pour chaque chose. Un temps pour commencer, un temps pour finir. An nou di Bondye mèsi. Nou chak ki la fè yon ve ak Letènèl pou semèn.